L'âge n'est qu'un chiffre. Toutes les informations, les actualités politiques, culturelles et religieuses sur Tichèze Ba Lakay. Abonnez-vous à nous sur Twitter, Facebook, Instagram, YouTube afin de trouver toutes les informations palpitantes au cœur. Tichèze Ba Lakay. Aranje yo pou yo touye nou tout. Pou yo montre se Gédéon k pa t kapab bay sekirite. E ou wè deplwaman k fèt maten an la a, sou zòn twazyèm sikonskripsyon an, pi presizeman bò EDH, ebyen bò senkyèm avni, bò ebyen Matisan elatriye, kòman rele Sent Bènadèt. Sa montre aklè, yo pa lwen rive sou nou. E direktè jeneral lapolis lan li di l trè byento y ap rive sou nou. Mwen m swete ke mesye, nou chwazi kan nou. Lè w pran zam nan men delenkan pou touye pèp ki gen menm pwoblèm avèk ou, konnen menm zam sa a l ap vire kont ou. E se sa k pral fèt la a. E poukisa nèg yo pa t panse vin met lekòl nan katye popilè yo pou nou? Dosye ratifikasyon oubyen dosye gaz ap antre ladan l. Ebyen pou kesyon gaz la tout moun konnen l deja, lajan gaz la nèg yo pran kòb yo, yo envesti l nan ebyen depite, yo envite yo envesti l nan palmantè yon fason ebyen pou yo jwenn ratifikasyon yo. Sa vle di kisa? Zafè yon peyi kraze depi Jovenel Mantè gen premye minis li fè gouvènman l pou bwote lajan peyi a. Zafè yon peyi demantle a mizè ebyen depi Jovenel fè senkan l. Zafè ebyen tout moun antere depi Jovenel fè senkan l. Nou wè kòman sa pase. Nèg yo tann ann di yon chèf de lapolis manda l ann di sanse prèske ann di manda l fini. Nèg yo pa menm reflechi ebyen sou kòman yo pral ranplase l. Yo sèlman annik pran nèg yo mete l AI pou vin fè krim pou yo. Enfòmasyon k ap sikile. Manda yo pral tante oubyen y ap chache bay ebyen direktè jeneral lapolis lan se inikman pou fè krim pou yo nan manifestasyon. Se inikman pou fè krim sou yo, sou moun pou lidè. Se inikman pou fè krim sou moun k ap riposte kont pouvwa. Se inikman ebyen pou asasinen tout moun ki kanpe anfas pouvwa. Mwen menm m ap raple avèk tout nèg pouvwa a bay zam. M gen enfòmasyon pou nou. Y ap degaje yo kou mèt Janjak pou yo touye nou tout. Yon fason pou yo montre se Gédéon ki pa t gen kapasite pou bay sekirite ak peyi a. Nou mèt prepare nou. Paske yo gen plan pou yo touye nou tout. Paske yo fin ba nou zam, yo fin ba nou kòb. Timothée, ebyen kounye a yo gen direktè jeneral lapolis yo. Timothée, sa k pran w pale de bagay sa la? Kòman? Emisyon demen an wi. Kòman sa w di la pou mwen? Se emisyon demen an w ap di la wi. Mwen di m gen te di l? Wi. Emisyon demen. Ebyen, lespri nou kominike. Tout chèf de gang yo, tout chèf de band yo, kòm Timothée lage, nou gon semèn. Yo pral eklate tèt nou tout. Depi se nèg, se pouvwa k ba nou zam, se pouvwa k ba nou kòb, yo pral touye nou tout. Yo pral touye nou tout. E m swete zam ki nan men nou yo, yo te ba nou pou asasinen moun ki sanble avèk nou, pito n itilize zam sa pou n touye yo pito. Kòman? Kòmsi pou yon nèg parèt, li pa pot lekòl pou ou, epi l pote yon bwat 9 milimèt, li pote yon bwat galil pou ou, epi ou pa fin pran l ou tou touye l avè l? Ou chwazi se nèg ki nan grangou menm jan avè w la pou touye, nèg ki nan menm mizè avè w la pou touye, nèg k ap respire sant latrin menm jan avè w la, e li pou touye. Nèg sa yo, yo konn mennen w lakay yo pou chita manje avè yo, a madanm yo, a pitit yo. Kòmsi m vin pèdi. Kòmsi nèg a pote zam ba ou, epi yon dimanch li pa ka mete w nan machin pou al nan plaj menm jan l konn al a madanm ni a ti fanm deyò. Kòmsi li pa ka fè sa avè w. Lè nèg a pran zam nan, se pou al touye pou li sèlman. Men kòmsi frekantasyon, li pa ka monte avyon, li pa ka monte avyon avè w. Li pa ka al yon seri de kote avè w. Li la sèlman pou fè w touye nèg ki sanble avè w, paske l bezwen fè 5 an l. Jodi a. Ebyen enfòmasyon m gen pou nou, nèg yo pral aranje yo pou yo touye nou tout. Pou yo montre se Gédéon k pa t kapab bay sekirite. E ou wè deplwaman k fèt maten an la a, sou zòn twazyèm sikonskripsyon an, pi presizeman bò EDH, ebyen bò senkyèm avni, bò ebyen Matisan elatriye, kòman rele Sent Bènadèt. Sa montre aklè, yo pa lwen rive sou nou. E direktè jeneral lapolis lan li di l trè byento y ap rive sou nou. Mwen m swete ke mesye, nou chwazi kan nou. Lè w pran zam nan men delenkan pou touye pèp ki gen menm pwoblèm avèk ou, konnen menm zam sa a l ap vire kont ou. E se sa k pral fèt la a. E poukisa nèg yo pa t panse vin met lekòl nan katye popilè yo pou nou? Poukisa nèg yo pa t panse vin mete, ebyen, lekòl pwofesyonèl pou nou? Poukisa nèg yo pa t panse, ebyen, mete menm lekòl nasyonal oubyen lekòl kominal pou nou? Poukisa nèg yo pa t panse fè yon seri de pwojè dirab anndan katye popilè sa yo? Men yo te chwazi pito ba nou zam. Zam pou nou goumen avèk lòt. Kòmsi, gade byen nèg nan Chabon avèk nèg anndan Lasalin si yo pa sanble. Gade byen nèg Dèlma 2, Dèlma 4, Solino si yo pa sanble. Gade byen nèg Bèlè, nèg Site Solèy, si nou tout pa sanble. Ebyen, si nou tout sanble, poukisa nou pa kole tèt nou ansanm, epi pou nou fè yon sèl pote boure, pou nou fini ak bagay sa a? Kòmsi n ap gade yon gwoup moun, yon ti gwoup moun k ap mache nan chak baz, bay zam, bay kòb, touye moun, epi chak jou n ap konte dèy, nou ret chita anndan lakay nou, n ap kriye. Mwen m panse ke Majistra Yvon Jérôme, bagay la pa ka rive nan stad sitting ankò. Twòp moun mouri, twòp moun viktim, twòp moun pran bal, twòp moun ebyen kouche lopital sou ebyen lanm oubyen jan di sou do vagabon sa yo, sou konsyans vagabon sa yo. Jodi a nou pa ka nan sitting ansanm avèk moun sa yo. Fò n dakò ke nou dwe pran responsablite nou. Nou dwe pran responsablite nou pou n retire peyi a nan kafou difisil ke l ye jounen jodi a. Jodi a, nèg yo dakò, yo mete nou nan grangou, nou aksepte l. Yo antann nou, yo mete nou nan mizè, nou aksepte l. Yo antann nou, yo mete nou nan chomaj, nou aksepte l. Yo antann yo, yo mete nou nan lavi chè, nou aksepte l. Yo antann nou ankò, yo bay zam tout kote. Nou tout kwaze ponyèt nou, paske lakwa a poko rive devan lakay nou. Jodi a, kòmsi li t ap trè bèl wi, nan fenomèn ensekirite sa a, nèg k ap bay zam yo, yo te viktim, bagay la t ap fini pi fasil, li t ap fini pi senp. E nèg k ap pote zam yo, si yo te fin bay zam, yo te fin bay kòb epi yo pa t tounen lakay yo, bagay la t ap pi senp, li t ap fini pi vit. Kòmsi yon gwoup moun sèlman la pou mete dlo nan je yon popilasyon ki deja ap travèse tout pwoblèm li. Nou a la veille de la rentrée des classes. Tout lekòl moute pri yo. Ou pa gon gouvènman ki di anyen pou ou. Ou gen 2 minis edikasyon nasyonal. Ou a la veille de la rentrée des classes. Menm chosèt anndan lekòl la pou achte l. Nèg yo pa kite anyen pou malere jwenn. Anyen pou malere viv. Ne anndan yon lekòl pou achte l. Pri tout lekòl monte. Pa gon moun ki di ni moute ni desann kòm kwa ke sa pa enterese yo. Men lè w gon minis edikasyon nasyonal ki pa peye lekòl pou pitit li, ki pa fè edikasyon pitit li, kòman l pral fè edikasyon pou pèp sa a? Kòman l pral bay lekòl pou pitit pèp sa a? Gen de bagay fò n eseye konprann li. De ministè, de minis edikasyon nasyonal, epi peyi a toujou still gen pwoblèm edikasyon. Gade nan egzamen bakaloreya k sot pase la a. Ebyen se egzamen k pi medyòk wi peyi a sot konnen la a. E tout moun kwaze ponyèt yo. Tout moun aksepte l. Kòman se fèt-il pou pwoblèm gaz ap pase nan peyi a? Pandan tout tan sa, ebyen olye pèp la gonfle ponyèt li, li prefere pran galon al batay nan liy pou l pran galon gaz pou l al revann li a yon lòt pri pou l fè pa l. Kòmsi pwoblèm gaz la li vin tounen yon komès, ebyen pou lòt moun pou yo kapab manje. Alòske nou te kapab kanpe n goumen avèk vagabon sa yo, nou fè yo ret nan wòl yo. O Brezil, kèlke santim te monte sou yon galon gaz, pèp la te riposte. Lè l riposte, mondyal te riske pa t fèt. Epi jodi an, pou nèg dakò l ap moute galon gaz 17 longè sou nou, nou aksepte l. Yo dakò stoke gaz yo yon kote sou pretèks ensekirite, inikman pou yo moute gaz yo, nou aksepte l. Yo dakò yo fè nou tout bagay, nou aksepte l. Finalman, ki pèp nou ye? Finalman, ki moun nou ye? Nou tèlman pèdi bon sans nou, n ap chache kote pou n alèz. Nèg yo ap kraze yon peyi, epi nou n ap chache Antib pou n retire kò nou. N ap chache Brezil pou n retire kò nou. N ap chache Chili pou n retire kò nou. N ap chache kòman Moskou jodi a pou n ale, pou n kite peyi a ba yo, alòske Desalin pa t batay pou sa. Li ban nou yon bout tè pou n kanpe, pou n viv, pou n fonksyone, pou n gen lekòl, pou n gen kay, pou n gen manje, pou n gen tout bagay. Men nou se yon nasyon ki tèlman reziyen, n ap viv nan Bondye bon, n ap chwazi kote pou n ale tèlman n santi bagay la mal, olye n kanpe n goumen ak vagabon. Nan kòmsi pou depite gen tout kòb sa yo nan men yo pou seyans demen si Dye ve, epi kòmkwa ke pou n pa ta kanpe anba a, pou n bare yo, pou n mande yo kot seyans sa pral fèt. De premye minis, youn pa legal, tou de ap siyen arete, tou de ap nome moun. Mezanmi kote bagay sa ap fèt? Ki kote bagay sa fèt nan lemond? Pa gen youn ki legal. Y ap siyen arete pou nou de kote. Kòmsi m pa wè klè. M pa wè klè nan bagay sa a. De gouvèneman, tou lè de ap depanse lajan, epi nou still grangou, nou aksepte l. Nou aksepte l. Nou dakò ret grangou, Jovenel avèk ekip li ap byen manje, byen bwè. Nou dakò ap soufri, de gouvènman ap tòtòt yon peyi. Nou dakò pa ka manje, pa ka bay pitit nou manje, epi delenkan ap gagote lajan. Lajan ap bay tout kote. Se pa 2 milyon goud non k pa bay pou seyans sa fèt demen si Dye ve. Chita tande. Epi nou menm nou pa ka manje, nou aksepte l. Kòm kwa ke Desalin e papa tout nèg sa yo, Desalin e bòpè nou. Timote! Se yo ki gen dwa byen manje, nou menm nou gen dwa Timote! Timote, 12 milyon 200 mil goud pou chak depite nan premye lo kòb. Epi kòmsi pèp la li pa ka manje, l ret lakay li. E ou konn sa k grav la? Lè mouvman ap fèt pou nèg la sòti pou l al defann tèt li, l ap mande w pou jere l. Jere l pou defann tèt li. Jere l pou al defann enterè peyi w. M pa fin konprann bagay sa a. Nèg y ap kraze yon peyi, epi lè pou nèg la sòti avèk bout bwa l nan men l pou l bat vagabon k ap pran teren peyi a, l ap mande w pou ba l kòb pou l sòti. M pa konprann bagay sa a non. Jodi a mwen m panse polisye yo, yo nan menm sitiyasyon avèk nou. E m swete sa k pral pase la pa gen okenn nèg ki pral voye gaz sou moun. E pa gen okenn nèg ki pral pran chans tire moun pou vòlè. Mwen m se sèl Ayiti wi pou wè lapolis ap bay vòlè sekirite. Lapolis ap bay gang sekirite. Ki peyi ou konn gon bagay konsa? Alò pou Michel Martelly vin kraze yon peyi konsa, epi l gen moun k ap ba l sekirite, gen polisye k ap ba l sekirite. Pou wè Onel se yon vòlè kay tout moun, li gen polisye k ap mache dèyè l, ba l sekirite. M pa konprann bagay sa non. E sèl Ayiti pou gon bagay konsa, comment se fait-il? Ebyen Anel Joseph di li konn kidnape moun pou Gracia Delva, li still rete senatè. Li senatè de la République. Nan ki peyi n ye la? Kòmsi jodi a la m gon senatè kidnapè. M gon senatè kidnapè. Epi tout moun dakò l, se byen. Se byen, li gen imilite. Kòmsi imilite a vle di moun nan gen dwa kidnape. Li gen dwa gen gang k ap touye moun pou li. Li gen dwa gen gang k ap vòlè lajan pou li. Li gen dwa gen gang k ap asasinen moun pou li. Depi l gen imilite, anyen pa ka rive l. Tankou moun nan tankou non Dye li. Non site nan tout bagay sa a. Pa gen moun ki ka rive sou li paske l se senatè de la repiblik, li gen imilite. Men kote sa konn fèt? Se kòmsi lè nèg al anba a, nenpòt dezòd li fè, epi pa gen anyen ki ka rive. Gade 2 depite, nou vle pale de Rodriguez Séjour e Zounaya, gad sa k pase. Nèg yo touye yon polisye, e pou polisye yo pran nòt la, e pou yo pran ak. 2 depite sa yo antann yo, yo touye yon polisye. Enben, paske yo gen kouvèti phtk jounen jodi a, yo tout nan mawon. M ba w garanti zanmi m, nenpòt nèg nan opozisyon an, non yo ta site non bagay dwòl, ou t ap wè sa k t ap rive. Ou t ap wè sa k t ap pase. Kòmsi Olivier Martelly poko janm travay yon fwa nan vi l. Li miltimilyonè. Kòmsi se byen, se byen li gen dwa rich. Li gen dwa fonksyone, li gen dwa woule bèl machin, fè bèl foto met sou Facebook ap trip sou nou. Epi n ap gade yo nan je. Desalin e papa yo, Desalin e bòpè nou. Mwen m panse seyans demen si Dye ve a. Chak Ayisyen gen mo pa yo pou yo di ladan l. Chak grenn nèg ki anndan geto a gen mo pa yo pou yo di ladan l. Kòmsi nou pa ka leve granm maten nou kanpe anba a la epi nou di premye seyans lan n ap fè l avè nèg yo anba a. N ap fè yon primè. Nou gen dwa fè yon primè. Yo gen gwoup majo, yo gen gwoup majorite, ebyen nou se yon ti minorite n gen. Ebyen majorite pèp la ap kanpe anba a, ebyen pou n gade konbyen nèg ki pral vote premye minis lan, epi pou nou ba yo pase. Konbyen nèg ki p ap vote tou pou nou ba yo pase. N ap fè yon primè devan, devan, devan palman avèk yo. Kot sa n pa ka fè la a? Kot sa n pa ka fè la a? Epi mande lapolis kanpe a yon distans pou kite n jere sa. Paske gen de nèg, fò yo vote devan avan yo antre. Paske kòb la nan men yo deja, san sa fò w bay pèp la yon premye vòt. A sa fè, ebyen, ou di bon m vote toujou prezans pèp mwen an, moun ki te vote m yo. Kòmsi la, moun ki nan seksyon kominal yo, moun ki nan milye rekile yo, nou pa janm poze depite nou kesyon, ebyen, kòman yo vote, kòman yo jere yo. E tout nèg sa yo annik pase yo leve kòb yo epi yap trip sou nou epi nou menm nap gade. Nap gade, nou se sèl pèp ki aksepte tout bagay. Nou se sèl pèp ki reziye n ak tout bagay. Zafè peyi kraze. Men sèl bagay map raple nou. Wè tout sa nap sibi jodi a, nou poko wè anyen. Se pitit nou k pral wè. Se pitit pitit nou k pral jwenn. Nou poko jwenn anyen la. Sak siman ap vann prèske 125, 130 dola. Pitit nou demen konbyen l pral peye l? Sa pa enterese nou pou nou konnen avni pitit nou, demen pitit nou? Mwen menm mèt mwen demen si Dye ve. Nou mande avèk tout moun nèt kèlkeswa kwen ou ye a, randevou al devan palman. Paske gen yon seyans ki pou fèt la a. Non, lè n fin trete gaz la avan. Lè n fin klere atè. Non, tout bagay ap jere demen si Dye ve, mèt Morin. Sa di n ap fè yon sèl brase. Mèt Morin, gade, pa mete yon bagay ki pou jere avan, pa mete yon bagay ki pou jere apre. Pèp la sou devosyon l la, tout bagay ap jere. L ap fè yon sèl lo. Demen si Dye ve, tout bagay ap jere. Alò fò n salye kouraj pèp sa a wi jodi a. E fò n salye kouraj tout ekip radyo Tele Zenith lan, depi nan San Rankin, an pasan pa Tout le Sport, rive nan tren matinal, travèse nan Laye, rive nan Elia Josué, enben pou n al tonbe nan chita tande, depi maten Zenith dekrete sa k rele la pèmanans, Marissa Rony Colin chapo, konpliman e tout ekip radyo Tele Zenith lan, nou fè yon bèl kouvèti, yon bagay san parèy, paske nou pèmèt pèp la jwenn tout sa k fèt nèt nan lari an, pa gen yon virgil ki ekate, kidonk konpliman radyo Tele Zenith e konpliman tou avèk tout ekip sa, paske si n pa t kanpe konsa pou n te ouvri zye pèp ayisyen an, bon malgre n ap ouvri zye pèp ayisyen an. Peyi a tonbe la. E si nou pa t la? E si radyo Tele Zenith pa t egziste? E si radyo Tele Kiskeya pa t egziste? E si Jean Mona pa t la? E si yon seri de jounalis ki kredib nan sosyete a pa t la? Kòman Ayiti t ap ye? E jodi a, m wè gen anpil moun, yon seri de jounalis k ap fè gwo pledwaye pou gaz la monte. Yo aksepte l kòm kwa ke lajan, ebyen, Leta pa ka jwenn pou l sibvansyone gaz la, men lajan, Leta jwenn lajan. Pou l peye palmantè. Li jwenn lajan pou l peye raketè. Li jwenn lajan pou l achte zam. Li jwenn lajan pou l achte bal bay bandi. Li jwenn lajan pou yo voye bay bandi. E sa k bèl la, yo gen gwoup moun k ap kidnape pou yo. Mwen, m panse sosyete a dwe reveye n. Ou wè demen si Dye ve, jodi an la gon bèl bagay ki fèt, nou apresye sa, konpliman pèp ayisyen. Men demen ap pi bèl toujou! Demen dwe pi bèl toujou! Demen dwe pi solid. Responsablite n gen la, se responsablite pa nou l ye. Pa gen okenn blan k ap vin pran l pou nou. Nou wè sa k pase la? Blan yo pou yo defann enterè yo, yo kanpe dèyè Jovenel wi. Ebyen nou menm sa k genyen tou nou pa ka kanpe pou n di Jovenel plas ou pa la tout blan w yo. Kot sa n pa ka fè la? Kot sa n pa t ka fè la? Desalin oubyen lòt zansèt nou yo, yo pa t gen entènèt, yo pa t gen Facebook, yo pa t gen WhatsApp, men tout mesaj te pase rapid, tout bagay te fèt. Bon, jodi a nou gen yon privilèj, nou gen teknoloji a pou n kominike antre nou, epi n pa ka fè sa a? Kot sa n pa ka fè la a? Mwen menm, san m pa di pou prezidan Aristide. Chita tande. Si prezidan Aristide te fè yon ka nan sa nèg sa yo te fè la a, Monchè, m ba w garanti, pa t ap rete yon grenn nèg ki pot non Lavalas. An phtk yo fè tout bagay sa yo la, epi yo alèz y ap mache sou moun, yo alèz y ap fouye sou moun, yo alèz y ap mache sou moun, yo alèz y ap kidnape pou moun, sou moun, yo alèz y ap voye bandi touye moun pou yo, epi tout moun kanpe y ap gade yo. Mwen m panse responsablite chak grenn moun demen si Dye vle, se ebyen prepare w pou tou lè bagay. Tou lè bagay, sa vle di responsablite gaz la vini n ap pran l. Responsablite pou n fè premye seyans lan devan chanm depite a vini n ap pran l. Responsablite pou n jwenn depa Jovenel Mantè ak tout ekip li nan tèt peyi a, n ap pran l. Responsablite pou n gen yon lòt Ayiti an, nou dwe pran l. M ap fini ak ti pawòl sa a. Depi m timoun, mwen leve m jwenn yo rele viv nenpòt moun. Aba nenpòt moun. Men m poko janm jwenn okenn sitwayen ayisyen rele aba Ayiti. Frè m eskize. Chak grenn Ayisyen pral pran responsablite yo sou kesyon gaz la e sou kesyon seyans lan e pou n chache lajan Petro Caribe a pou n mete l disponib pou gouvènman legal ki pral vini an pou n rekonstwi peyi n, se yon fason espesyal pou nou rele Viv Ayiti. Tout moun pran responsablite w demen. Ok. Timothée anvan w ale nèt. Operasyon frape pòt mande gaz la, ou ladan li? Oh, Mèt Morin, e pa nan frape pòt mande gaz non, m pa ka al mande bagay yo vòlè pou mwen. Se frape pòt antre pran sa k pou ou a. Se frape pòt antre pran. Frape pòt antre pran. Mèt Morin, m ba w garanti, kòb Petro Caribe a, jou lwa mondong nou moute n ap antre anndan kay nèg yo n al pran kòb la. An pa m di Olivier a sak lajan l anndan lakay li epi l ap viv alèz epi mwen m dakò m ret nan grangou. Mwen menm se sèl nèg m pa gen dwa grangou pou nèg sa yo. Letènèl pa kreye okenn moun non pou viv grangou. Dayè, ou wè l fè syèl, li fè tè, li fè manje an dènye, li fè manje, li fè tout bagay, li kreye lòm an dènye. Sa vle di lòm dwe manje, lòm dwe viv byen. Se lòm li fè an dènye, ou menm, m kwè se yon moun ki relijye, wi, bagay sa yo ou konnen l. Letènèl pa kreye okenn moun pou grangou. E sèl Ayisyen ki dakò pou l ret grangou, wi. M defann an Frans yon moun ta grangou yon segond. M defann la Kanada yon moun ta grangou yon segond. M defann la tou pre m Sendomeng la, Dominiken ta grangou pou wè si kouto pa rale lontan, konbyen moun gentan mouri. Epi nou menm nou dakò ret grangou? Epi Olivier ap byen manje, Sophia ap byen manje, e Michel Martelly ap byen manje, Roro Nelson ap byen manje, Laurent Gagòt ap byen manje, epi nou menm nou pa ka manje, epi n ap gade yo nan je. Ou pa wè ri y ap ri nou? Ou pa wè se ri y ap ri nou? Kounye a la pou kesyon gaz Mèt Morin frape pòt mande gaz. An bagay mwen nan men nèg yo m pral frape pòt mande. M pral frape pòt raboure nèg antre pran bagay ou. Se frape pòt la raboure moun antre pran bagay ou wi. M kwè sèl Ayisyen ki pou aksepte viv konsa. Mèt Morin m ale, randevou demen si.